Epi m kontan sa, m kontan sa anpil. Li di sans moi vous ne pouvez rien faire. Lapè avè w. An nou di san Jezi nou pa ka fè an. Anyen. San Jezi nou pa ka fè an. San Jezi nou pa ka fè an. Pou nou chape anba kòlè Bondye, se pou nou rete konekte avèk Jezi epi yonn avèk lòt. Rete nan kominyon, lapè avè w, yonn avèk lòt. Andedan legliz la pa gen dwa gen ènmi, pa gen dwa moun ravizan, pa gen dwa moun k ap rayi sò lòt, pa gen dwa moun k ap pale mal lòt, pa gen dwa gen moun ki nan medizan. Si w te gen fòm sa, dwa lè w vin antre legliz kounye la, se pou antre andedan moun levanjil la, pou tout vye bagay yo pase, paske Pòl di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Lapè avè w. Mwen kapab di w mwen se yon lidè karizmatik. Sela vle di ke mwen menm se yon moun Bondye fè gras. Lapè avè w. Lè nou antre nan transifirasyon grèk, le mo charisme vle di gras. Bondye fè m gras, se yon kesyon de gras, gras sou gras, gran gras. Gras Bondye avè w. Li rele m pou m pwoklame bon nouvèl. Mwen menm ki pa te anyen. Mwen menm ki te ap plante ti pye manyòk, ti pye patat. Mwen menm ki te dèyè, k ap okipe ti kabrit, k ap okipe ti bèt andeyò, lapè avè w. Men kounye a li rele m pou m fè yon travay pou li. Lapè avè w. Menm jan li te rele Matye, li rele pastè Jano nan lòt pozisyon. Byeneme sèvitè nou rele nan lòt pozisyon, e konsa, li rele chak moun ki la nan yon pozisyon, kote w ta ye a, travay ke w t ap fè a, pou lèse l yon tan pou al pwoklame bon nouvèl la bay lòt yo. Lapè avè w. Allez partout, prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croit et qui sera baptisé sera sauvé. Lapè avè w. Ou menm ki la aswè a, piske Kris aple w, ou se moun ki deja sove. Lapè avè w. Gras Bondye avè w. E Jezi di, moun ki kwè nan mwen, non sèlman yo sove, yo chape anba kòlè Bondye, epi li bay nou Sentespri a ki rele avalwa a. Lapè Bondye avè w. An grèk ki tradui le Paraclet. Le Consolateur, ki siyifi li se avoka nou. Pandan nou menm nou legliz la nou chaje pwoblèm, tèt nou chaje, mile fwa nou nan enkyetid, tèt nou cho, men Sentespri a li la, l ap entèsede pou nou oprè de Dye. Lapè Bondye avè w. Chape w anba kòlè Bondye, chape kò w anba kòlè Bondye. Ak 2 vèsè 40, Pòl di, Sauvez-vous de cette génération perverse. Lè nou gade nan Levanjil selon Matye kote nou li, Levanjil selon Matye nan chapit 25, li divize an plizyè kategori. Nou p ap gen tan pou nou ta defini yo ba ou, men se sèlman n ap pale sèlman kote byeneme pastè Jano te fè lekti pou nou, se nan chapit, se nan vèsè 37 a 40 lan, 34 a 40 lan, li di, Peyi kote Bondye wa, se konsa sa va ye yon jou, genyen yon mèt, oubyen yon patwon ki va sòti, epi li gen twa sèvitè, l ap kite yon byen nan men yo. Li premyèman, li te genyen yon seri talan l ap kite nan men mesye yo. Li pati pou yon tan, men li pa di ni kilè l ap vini. Li te bay yon premye 10 talan. Sa li te bay 10 talan, li te travay, li fè 10 benefis. Li gen yon dezyèm ankò, li te bay yon premye senk talan. Sa li te bay senk talan, li travay, li fè senk talan benefis. Li bay yon lòt ankò de talan. Sa li te bay de talan, li travay ankò, li fè de lòt talan benefis avè l. Men li te bay yon lòt, twazyèm nan, yon talan. Epi, tout mesye te travay, yo te fè benefis avèk talan mèt la te ba yo a. Epi, sa k te gen yon sèl talan, li di pa p fè anyen avè l, li te fouye yon twou byen fon e li te sere l. Gras Bondye avè w. Epi, lè tout moun vini, y ap bay rapò kòman travay yo te gen siksè. Epi, sa k te gen yon sèl talan, lè l vin bay rapò pa l, li di, Mèt, m konnen ou se yon nonm ki engra ou ye. Ou rekòlte kote ou pa t simen, en? Ou mache pran sa k pa pou ou. Monchè, m pa t fè ak talan nan non, papa, m konnen ou se yon nonm ki di ou ye. M te fouye yon twou byen fon, m te pran l, m te mete l, m al detere l ba w. M al detere talan kote li te mete nan twou byen fon an, epi Jezi te di konsa, Piske w konnen m pran sa k pa t pou mwen, m rekòlte sa m pa t seme, Poukisa w pa t fè talan m nan travay? Ou te fè kòb mwen travay, ou te mete labank, yo t ap ba w enterè sou li, ou di se sèvitè mechan. Lapè avè w! Ou se yon sèvitè mechan, sèvitè mechan w ye. Epi l di konsa, gade, li pase yon sèvitè lòd, li di, leve, al rape talan ki te nan men misye a, bay lòt ki te gen 10 talan. Li di konsa, pase nan dènye jou a, se konsa sa va ye. Moun ki te gen, y ap gen plis. Men moun ki pa t gen anyen menm, y ap menm pran ti sa k te nan men l, y ap bay lòt moun ki te gen plis la. Lapè avè w. Amèn. Li di nonm sa a, sa ki pare pou li. Pa gen lòt bagay. Li di mare de men misye, mare de pye l, voye l kote te gen kri avèk manje dan. Lapè avè w. Li di konsa, se la dife ki te prepare pou dyab la. Depi lè Bondye t ap kreye lemonn, se la ki prepare pou moun sa yo. Lapè avèk ou. Aswè a. Epi nou gen lòt vèsè pi wo ankò ki di, nan dènye jou a, Senyè a va separe, e li va separe.